kraze tout bagay plat. Oh! Yeah. Oh oh! Talè, timoun, nou wè gwosè timoun, wè? Èske nou wè plan B timoun, hein? Ou fin li fin gen fanm lan, epi lè fin li di konsa pou kouzine kraze tout bagay. Kraze tout bagay plat, plat. Oh oh. Epi, bon, m gentan fè ti bo tout bagay. Se ti bo, bizou, bizou, mwa, epi pete kouri. Wi, timoun lè sa. Yeah, nou timoun. Lè yo voye tout, tout ap di konsa, ah, m pa prete non, yo voye m bay. Yeah. Epi son ti bo k ap premye k ap fèt epi pete kouri. Epi konnya, bon, nou vin gen ti koneksyon. But nou timoun, m ka di ke nou pa t vrèman konnen sa n ap fè a. Men sof ke, kè yo konekte. Nou just konekte. Ok. Men nou timoun. Nou prèske pa ka pase yon jou nou len pa wè lòt. Yeah. Nou pa ka pase yon jou. Te mèt se 5 minit nou fè. Nou alèz. Yeah. Nou santi nou ok. Lè konsa la tou. Depi y ap voye yon timoun lakay tou achte yon bagay, l ap di m pral avè w, jis pou l ka wè w. Men te vin rive yon moman ke se sèl aswè nou ka wè. E mwen menm yo pa t kite m, yo pa kite m sòti. Grann mwen te konn, se grann mwen ki te toujou konn ban m pwoblèm. E se sa k fè si l pa t kenbe m di jounen jodi a m pa t ap tout Benz sa, m te ka on lòt Benz. Ya, ya. Manmi cheri m pa konnen si w ap tande live la, men nenpòt moun, kèk kouzin mwen ka nan live la, grann cheri m renmen w anpil. Waw, ann bat bravo pou sa. Grann mwen te konn vann kabrit. Gon fwa m soti, e. Lè w di, eskize m wi, lè w di kabrit la, kòmsi kabrit fri griye oubyen kòmsi vyann nan menm? Li te konn tchwe kabrit, li vann vann kabrit. Ok. Li pa t konn vle m sòti. Men lè m sòti, kounye a lè m al wè ti boubout la ban mwen, li te ka nan setè, uitè, epi lè yo gade yo pa wè m. Lè m antre, m pran de sè piti kòd kabrit. Sa w fè avè l? Oh, m antre, lè m antre, m pran pil kout kòd kabrit. Oh! Sa k pase? Non, yo bat mwen monchè. A kòd kabrit. Ah, yo te konn bat ou avèk kòd kabrit? Yeah, pou fanm nan, yeah. Oh. Kòman, paske ou fè twòp tan deyò oubyen nan lè w antre a? Yo pa t vle kite m sòti. Li deja lannuit epi m sòti. Lè m antre mezanmi, y ap di kibò m te ye, tout moun anndan. Ou pa ka di kibò w te ye? M pa ka di kibò m te ye. M pa ka di se fanm m t al wè. Lè konsa se kòd kabrit k ap pase. Kòd kabrit k ap tonbe. Guys, tout moun pataje, pataje, pataje. M te gentan benyen. But m pa oblije al rebenyen kounye a m dòmi a tout sant kabrit sou mwen. Oh! Yeah. Kabrit santi fò men. Tout sant. Bon, mwen mande Bondye si son bouk kabrit menm, mezanmi. Oh! Non, li vann tout, ni bouk, ni femèl, ni mal, m pa konnen. Tout nèt. Yeah. Men kòman w te fè dòmi menn? Ah bon, ou konnen, nou fin pran baton nou kriye epi nou tou dòmi. Waw! Bat bravo non mezanmi, bat bravo non! Waw! Sa vle di se pou moun sa ki chita bò kote w la, se pou fanm sa ou fyè de li menm lan ou t ap goumen konsa. Waw, m kontan sa. Banm bat bravo pou nou ankò. M santi m fyè, m santi tout dan m la ret deyò nèt. Li konnen ke yo bat mwen a kòd kabrit la avan yè la m pa t janm di l bagay sa. Ou pa janm di l sa? Non. Ta sanble nan live mwen. Pa janm bay koze konsa. Jamè. Oh. Li pa janm di w yon bagay konsa menm menm menm? Pa janm repete m bagay konsa. Men Ben, sa pase ou pa t janm di l sa? Bon, m pa t di l sa nan sans ke pou l pa t panse sa pou yon lòt bagay, but m just kenbe sa sekrè. Waw, waw. Men chak yo bat li, li di m sa li menm. Enhen. Epi w kenbe pa w la la ou pa janm di l anyen. Pa janm di l anyen. Sa koze timoun. E apre sa? Bon, apre sa, e, m kwè, bon, nou vin, chak y ap bat mwen, chak y ap bat li, se moman ke n ap vin renmen plis, n ap vin damou plis. Pi damou. Nou pa ka pase yon jou san ke n pa wè. Kounye a sa k vin pase, kouzin mwen yo pa renmen avèk frè a. Kounye a depi m ap pale avèk madanm mwen kounye a, misye ap pote plent. Bagay la gate. Nou poze. Kounya misye k ap fè chemen, kounya li k ap fout men kounya. Misye k ap bay chemen, kounya misye bezwen kraze sa. Woy! Mwen menm ki son bon jèn jan, m gentan fè fanm nan damou. Men ak kisa? Non monchè, pawòl non monchè. Ah, m te kwè se yon lòt bagay. Mwen defwa m mande, m pa konnen, mwen defwa m mande. Ou konprann? M sonje gon 14 fevriye ki te rive. Nou pa vrèman gen lajan menm. M sonje. Sa k te pase? Malgre m pa ka soti, m fè yon ti sakrifis m ale nan Jamivrik, m achte yon ti, ou konn ti makèt sa yo? Yeah, oh, m konn Jamivrik monchè, sou dat. Yeah. M achte yon ti chokola pou m ap bay fi a sipriz. Tout se mwen bro. Oh! Yeah, tout se mwen. Bon, m panse pou rès istwa a, tout ap kontinye. Eyy! Waw! Men lè sa, men lè sa ou te timoun, kote ou te jwenn kòb sa? Petèt ou pa wè se kòb granmoun nan l al pran. Ti kòb lekòl nou. Yeah. Ah, ti kòb lekòl kòmsi kòb rekreyasyon yo ba nou. Nou pa manje l. Non, nou pa manje l. Non, kon se timoun. Adje! Waw! Ban m bat bravo pou nou, ban m bat bravo pou nou, ban m bat bravo pou nou. M kwè lè sa ou te gen 11 an timoun. Moun k ap mande ki laj ou te gen 11 an, 12 an petèt. Ok? So, kounye a se pou Trood, kounye a, Trood, m panse ke anpil moun ap tande w, but m panse ou ka bay pati pa w la, paske Benz gentan bay pati pa l la. So, anpil moun ta renmen konnen kòman sa te ye bro. Pou kòmanse, m sonje mwen te timoun ki nan laj 11 an. Epi, mwen konnen se nan katye a mwen fèt. Li menm se fanmi pa l ki nan katye a, men li menm se Okap li soti. Ok. Pou vini. Men ou konnen, depi ou fèt nan yon katye, w ap toujou ka alèz a granmoun. Moun ou fèt nan men yo, ou konprann? Yeah, exactement, yeah. Epi lòt kouzin li yo tou ki te vin vini. Konnen, depi w se tifi, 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 ti jwèt poupe, ou pa ka pa alèz a tifi parèy ou. Yeah, sa e kach. Epi kounye a la menm, te zanmi avè timoun yo. Apre sa, li genlè vin zanmi avèk ti frè pa m nan. Epi li bezwen fanm. Li bezwen fanm. E cho ti bagay la. Epi li pale avèk ti frè a, li di ti frè a konsa ke, wi, m ap ba w on kouzin mwen pou w ban m sò w. Epi vrèman vre, miche parèt sou mwen, miche fè m konnen ke Trood, Benz di l renmen w wi. Epi m di, oh, ki bagay w ap vin di m la? Benz di l renmen m, ki laj ou konnen m genyen? Ki jan de bagay w ap vin pale m la? Epi, pandansetan m ap di miche bagay sa, miche gentan di, m ap di l wi wi, m ap di l wi wi. Bon. Epi, men, lè miche vini, lè miche vini pou l pale, bagay sa yo. Men avan ke miche vini pou l pale, apre al lakay miche, jwe avè timoun yo, benyen ansanm. M sonje nou 3 t ap benyen nan yon douch lakay Benz. Lè sa a, timoun piti, ti chouchoun poko menm gen ti plim ladan l non. N ap benyen, nou 3 ap benyen, epi pou wè Benz k ap vini devan douch lan, k ap voye ti je l pou l gade ti devan m. L ap vin pran jòf. Oh, l ap vin pran jòf. Tout lè sa yo, nou poko ansanm, bagay sa yo. Apre sa, lè ti frè a vin ban m nouvèl lan, epi m te resevwa l konsa, epi mwen vin di, lè miche vin ap koze bagay sa yo, m te renmen miche, e pa m te renmen, mwen renmen miche, menm kote li vini, nou tou renmen. Oh, byen rapid wi. Kòman? Byen rapid, kòmsi pa gen yon ti bagay, kòmsi ti bagay k ap fèt, ou poko vle. M pa t kwè te gen ti bagay, m pa t kwè sa ditou. Se sa k pase, nou bo ti gason, nou jènjan, nou santi bon. Sa di, nan katye a, m ka di mwen k te pi pwòp. Oh Letènèl. Sa w di m la a? Se pa vre. Kounye a la menm, se sa ki vin koz. Mwen te fè ti frè a konnen ke li pa sipoze di Benz ke m pral renmen avè Benz. Ok. Mwen pa t poko nan pale a Benz, poko nan anyen avèk Benz. E bon chans pou mwen, malgre ke lè miche vin di m sa, m te tou al bay manman m nouvèl la. M di, manman, ou tande sa, ou tande sa entèl di? Entèl di m konsa ke Benz ap koze avè m, l ap di Benz wi. Ok. Kounye a, lè miche vin antre anndan, manman m bay miche baton sou pati sa. Men manman w pa t dakò lè sa? Lè Benz fin gen fanm nan nan men l, li vin kenbe ti kouzin yo di! Pa kite ti kouzin li soti al achte glasi, pa kite ti kouzin li soti menm! Epi li menm, gran sè jènjan an nan pla men l. Li fin gen fanm li nan men l epi l sere pa l yo di pou ti fi a pa jwenn yo. Mwen nèg jalou pou fanmi l konsa non. Oh! Haan. Kounya la menm, nou ansanm, bagay sa yo, n ap pale, tou sa. Li pa kite kouzin li soti, menm pou ti frè m nan ta jwenn menm pou l pale. Pou l ta gentan koze menm, pito se ti kouzin yo ki ta di non yo p ap renmen. Menm wè kouzin yo, frè a pa ka wè ak kouzin yo. Paske li menm depi lè l fin gen fanm nan, li tou, li tou kenbe ti kouzin yo. Li koupe tout bagay. Li koupe tout bagay. Kounya la menm, bon, mwen menm avè l, se flè n ap voye. N ap voye flè. Bon, m sonje, apre, lè n fin pale, nou renmen, epi, m kwè, nou pa ka pase yon jou, yon jou, yon jou, yon jou, yon jou, san nou pa wè. Men nou pa ka wè lajounen, se lannwit sèlman. Wi, m sonje, premye ti bo mwen fè avè Benz. M pyout! Epi m lago gaz. Oh! Ah, premye ti bo kòm ou fin bo pyout epi kouri? Oh, m fin bo Benz, pyout! Epi m lage. M lage gaz. Sa k pase? M kouri. Sa k fè w kouri? Ya. Bon, m pa t, menm mwen m pa t konn sa k te fè m kouri, ou konnen. Timidite. Timoun, ou konnen timoun. Timoun oo. Kounye a la menm, miche, ti frè a genlè vin sispèk kòman relasyon Benz lan se flè l ap voye pandansetan li pa menm ka jwenn kouzin Benz lan. Kounye a la, miche ki konn jwe wòl trèt li tou. Lè li wè a Benz, yo toujou pale nòmalman, sa pa pwoblèm. Se chak swa pou Benz vin wè m bò lakay mwen. Te mèt se yon inèdtan oubyen yon 30 minit n ap fè pou n kanpe pou n pale. Men ti frè a lè l ap antre lakay, paske se tou pre lakay la pou l ap pase pou l jwenn mwen. Li vini, li gen de lè nou konn kanpe ap pale, li pase, epi l fè yon ti kanpe 5 minit, li bay yon ti blag avè Benz bò kote m nan, apre sa l antre. Men, depi m konnen miche te wè m nan la, fò m gentan konnen antre m, se baton m pral pran. Malgre ou wè li pa menm fè Benz lèdmi tankou nan yon sans, m ba w fanm nan ou pa ban m fanm pa m nan, nou p ap ka zanmi. Li pa fè l konsa. Li just zanmi Benz, li still zanmi Benz, epi lè l antre lakay pou l bay manman m nouvèl la pou m pran baton. Epi, gen de lè nou konn kanpe n ap pale, misye pase, li pale a Benz, lè l fini l antre, apre sa, lè m fin pale avè Benz, m antre. Baton. Manman m mande m, Kote w te ye la? M te deyò a. Deyò a te ye? A kiyès ou t ap pale la? Men sèl sa ki toujou konn sove m, si pou m ta pran 10 baton, m pran 2 ladan l, se paske m te tou, m te al bay manman m nouvèl ke miche ap kare m a Benz. Oh, ok. Kounye a la, chak lè manman m ap poze ke, lè miche vin bay nouvèl la, miche di m ap pale a Benz nan fènwa, whatever. Kounye a la, lè m antre, m oblije di, manman, ou genlè bliye. Se mwen ki te vin di w, miche ap kare m avè Benz, kounye a men miche ap lage chay sou mwen, mwen menm konn pale a Benz. Ou konnen, lòt tifi ou pa ka pa diskite. Yeah. Kounye a la, se sa ki konn vin sove m. Epi lè l ap bay manti a pou m pran baton an, epi manman m konn di, pa vin fè manti sou tifi a. E m konnen manman m l ap pran pou ou, yeah. Wi. Se ou k t ap bagay li, se ou k t ap fè l koze avè, avè Ben, se ou k t ap fè Benz koze avè l. Bon, ti sa te konn toujou sove mwen. Men kanmenm ou pran kou kanmenm. M konn pran kou kanmenm. Epi, sa w tande a, men Bens pa janm ban m nouvèl sa yo li sot ap repete, sa vle di grann li te konn bat li. M pa konn bagay, m pa janm konn bagay konsa. Ou pa janm konnen si grann Bens te konn bat li avèk kòd kabrit? A kòd kabrit. M pa konn sa. Yonn nan bagay ke m te konn fè, manman l vann manje, m konn al achte manje nan men l. Jis pou ka wè l? M ap fè, non, non, m ap fè defo pou vyann li. M ap di, ekout, pa ban m vyann pou kòb mwen an la, non. Oh! Epi l di, bon, ou menm, moun k ap madanm ou al jwenn. Ou nan se pitit li k ba l madanm ou. Tande koze timoun. Epi kounye a. Lè n ap pran, lè m ap pran baton. Kounye a la m vin kòmanse ap pran baton pou Bens. M ap diskite, m ap pran baton. M ap diskite, m ap pran baton. Men, sa k vin pwoblèm nan, toutotan m ap pran baton, m ap damou Bens. M ap pran baton, m ap damou Bens. M ap pran baton, m ap damou Bens. Waw. Men sa ki te pwoblèm ankò, bon, lanmou an fè. M pa t ka pase yon jou, yon jou pou m pa wè Bens. Waw. Yon jou. Kounye a la, mwen sonje gen yon jou swa, Bens te vin wè mwen, epi nou kanpe n ap pale, epi m ap eksplike Bens, men kòman manman m ap pale de koze renmen sa souvan. M di, enben sa nou pral fè bebe? Ou pa bezwen vin wè m chak jou ankò, vin wè m, si w vin wè m jodi an, pa vini demen, wa vini apre demen. Pandan m ap ba l nouvèl la konsa, m ap kriye. Poukisa m ap kriye? Paske m konnen lè m pral fè yon jou ke m pa wè l la, kòman m pral ye. Kounye a la menm nan, epi m ap eksplike l sa, m ap di l sa. Epi l ap di, enben oke, pa gen pwoblèm. Bagay sa yo. M di wi paske manman m pale de renmen anpil, e se baton m ap pran tou sa. Epi menm kote a, pandan nou kanpe n ap pale, m ap kriye akoz m pa pral ka wè Bens nan yon jou. Boum! Men manman m k ap vin sou nou. Li wè nou? Pa gen moun ki, bon m pa ka kouri, yo gentan wè m. Bens pa ka kouri, yo gentan wè nou. Kounye a la, nou kanpe. Nou kanpe. Nan pati sa, kòm mwen menm kòm pi gwo mafya, e sa l ap fè la? M di non, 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 non. E mwen se prezidan klas li an. Oh! Talè, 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 fò ti kanpe la, fò ti kanpe la. Ou te gen kran nan eta sa, nan epòk sa konsa men. Oh! Yeah. Gade gwo aksyon sa ou sot fè frè a la kounye a la. Oh! Se kondisip mwen, se kondisip mwen manmi chè ou mèt kalme w. Mwen se prezidan klas li an e ou konnen m pase wè kondisip mwen. Se pa anyen manmi cheri dodo, ou mèt tèt frèt. Oh! Yeah. Guys, gade tape ekran tout moun pataje, gade yon koze. Manman, manman cool wi. Di manman, mwen kalme w cheri, kalme w, kalme w. Kalmata manmi cheri, kalmata. Epi tout bagay, tout bagay fini tou wi. Tout bagay fini. Oh. E li menm, sa madanm ou di lè sa? Li te cool, li pa ka di anyen non. Non, epi li te tou di, mache al lakay ou menm, la mache, li tou pran pitit fi l. L al avèk li? Yeah. Sa vle di ke jan w pale a, si l t ap ba l 5 kout sentiwon, li ka pa ba li menm, paske se kondisip li ki vin wè l. Yeah, yeah, se kondisip li. Wow. Men, kòman kòmsi moun yo te vin arive aksepte relasyon sa a? Kòmsi pou nou vin ap viv menm kote kounye a? E, bon, moun yo aksepte relasyon an. E, lè fi a, se jiskaske tout gen 18 an li avwe relasyon an. Yeah. Avèk tout tan sa, kòmsi nou fè tout tan sa ansanm la a, Yeah. nou oblije kòmsi pasyans, nou pran pasyans epi nou rive 18 an epi. Yeah, wi. Oh, oh. Se jiska 18 an epi fi a avwe tout moun ke Trude and Benz nou ansanm. La ou pa ka aksepte, ou pa ka pa aksepte l paske nou gentan gen twòp tan. Yeah. Mezanmi. Oh, oh. Epi Depi 7 ou la? Ah, ou mèt pale. Tout te rive vin, te arive vin pati tou. Te arive vin isi. Bon, an 2021. Yeah, an 2021. Epi m te Ayiti. Men koneksyon te toujou la. Youn nan bagay ke nou te eseye konbat, pou nou te konbat avèk relasyon long distans lan, se dyalòg, respè, konfyans e fidelite. Se 4 bagay sa yo ki pèmèt jounen jodi a ke nou la. Waw, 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 waw. Ban m bat bravo pou nou paske mwen renmen sa, mwen renmen sa. So, m panse ke n ap viv menm kote jan w di l lan, epi manmi ap viv nan kay la tou, pa vre? Manman kiyès? Ah, ou te di manman w pa la, pa vre? Manmi m, non, non. Yeah, se manmi tout ki la. Yeah, manmi tout. Sa vle di manmi. Ok, m panse ke tout nan kay la avè nou, kòmsi, èske manmi pa konn raple nou kòmsi ti moman sa yo lontan? Yeah, nou toujou ap fè blag sou sa. Ok, ok. Nou toujou ap fè blag sou sa. Gen anpil moun ki ta renmen konnen konbyen tan nou genyen depi nou ansanm. E Tool and Benz pral gen 11 an ansanm. E timoun, 11 an. E pa 11 jou non. 11 an. M pa konnen. N ap kole ansanm kon 11 an. Ok. Pawòl, ni twòp literati, ni anpil liritwèl. Guys, tape ekran timoun pataje. DP7, DP7 èske w la? M ap big up tout blogè ki la. Jimmy Promo! Ka sèvi de petwòl. Chèf Sud. Tè an nou pati. Wi, pandan ke w pou kont ou, swadizan ou al nan Walmart kòmsi epi Benz pa la, epi on moun sou rezo a, li chwazi kòmsi adrese w, pou l nan menm mande w nimewo telefòn ou, tout sa. Wi, tout tan. Oh! Ou son ti chan ke m chante anpil. Oh oh! Nèg yo gen kran, hein? Ou wè nèg k ap k ap jwe avè w chak jou, k ap ba w respè chak jou, wi frè m. Bon, ou pa janm konnen. Oh oh! Sa plis ke lò. Ou di menn sa, hein? M konnen ou pa ka pa di sa. Li pa fasil, but m konn pa bay moun nimewo m. Non, e pa nimewo a non, kòmsi ou di Ben sa lè w vini. Li pa fasil. Ou pa di sa? Poukisa ou pa di sa? Non m konn di l wi, men se pa fasil. Ok, ou just pa vle kòmsi pou zanmi gate tout sa? But men menm sa yo m pa bezwen konnen yo paske m konn sa m gen nan menm and then Yeah. M konfyans e m fyè de li tou. Waw, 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 waw. Gon moun ki di yo la. Sa plis ke lò. M konnen ke nan relasyon konn gen ti fache, konn gen ti joure, konn gen, bon, nòmalman joure a. Nou fache souvan, wi, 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 wi. Oh, nou fache souvan? Wi. Nou fache gwo batay se pete apre. Bwa kale Nou konn batay? Nou damou pi rèd. Pati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Alò, kòman ke nou wè koup sa apre 2 zan ankò? Apre 2 zan? Apre 2 zan, m panse ap gon lòt, ap gon lòt Tool and Benz. Apre 2 zan. Nou 3 kòman sa? Sak pase? E, n nou 3. Mete m alèz wi. Sa vle di ke e madanm ou ansent? Non, m pa di w li ansent. Ou di m apre 2 zan. Sa vle di apre 2 zan fin pase, ou di m kijan Tool and Benz ap ye. M di w n ap nou 3. Oh, sa vle di ke n ap gentan, n ap, kòmsi n ap panse pou yon timoun. Yeah, yeah. Waw, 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 waw. Mwen renmen sa, wi. Sa plis ke love. Yeah, sa plis ke love. Timoun, nou tande, wi? Ma big up Tati Jeanne. M panse si nou ta fè yon ti vire fas nou chak la kòmsi fas a fas pito l ta pi bon nan pati sa. Tankou e. Nou vire fas a fas? Yeah, fas a fas. Enhen. Ok. Oh. M poko di w sa pou fè non, Benz. Sa k pase? Kòman? Pa konprann moun yo. Se jan m wè kòmsi n ap gade lòt nan zye konsa konsa, mwen anvi di yon pawòl. Poko oze mesi. Ok. Jodi a la, an piblik, kote tout moun sa ap gade w kounye a la, Benz. M vle pou fè yon ti pale avèk madanm ou avan ke nou kòmanse nan lòt detay yo. Pou pale avèk madanm ou an piblik, Jiskaske madanm li menm li obeyi, epi sa w tande a, pa menm bezwen di rès lan. So, Benz, pa egzanp la, nan moman sa la, madanm ou fache avèk ou la, pou yon bagay ou fè l, ok? Epi kounye a ou pral konvenk li an piblik. Menm jan ou konn konvenk li lè l fache avè w, men se ou menm ki antò. Ok. Epi jiskaske l ap obeyi kanmenm. Yeah. Guys, tande timoun, talè, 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 Benz. So, m panse ke pandan n ap fè sa, li t ap pi bon si n ta ajoute ti mizik sa pou nou. Yeah. Pou mwen, fè kè m sote. Ou ka fè m panse m nan kont tout bon vre wi. Non, e pa nan kont tout bon non. Sa k pase? Ok guys, so m ap jwe ti mizik pou yo. Nou kòmanse.